Salut pèp ayisyen. Kèlkeswa nan peyi ke nou ye a, ke nou n ap viv Ozetazini, n ap pran desepsyon Ozetazini, ke nou an Afrik, an Ewòp, kèlkeswa kote nou ye, n ap viv kounye a la a. Lesenyè di m adrese nou tout pou tan sa a k ap pase la a. Li di l gon mesaj pou l bay pèp ayisyen. Li di m konsa, fè nou sonje ke an 2010, tranbleman de tè ki te pase a, se te yon avètisman pou pèp la. Mwen menm pèsonèlman, m te lakay mwen, m t ap travay sou biwo mwen, lè Letènèl te di m, Nadège, m ap voye w Ayiti pou al vizite peyi w. M pa t konprann paske dabitid papa m toujou vin jwenn nou, vin pase Thanksgiving Ozetazini avèk nou. Papa m te fèk deplase, m di, men Senyè, sèl rezon m al Ayiti kounye a se akoz de papa m, papa m fèk kite. Li di, m ap voye w pou w al wè eta pèp ou a. Ebyen, se te yon pwofesi ki ta pral akonpli ke m pa t okouran. Paske lè m te fin konvèti, a 29 an daj, te gen yon dam nan yon priyè, pandan m te nan yon priyè, yon dam ki te gen yon don de pwofesi. Li te di m, Nadège, la main de Letènèl sou vi w. Bondye te chwazi w pou fè yon travay pou li. Men l te di, ou pa konnen kiyès pèp ou a ye. Bondye te pwoteje w, li fèmen zye w, li kenbe w nan yon onb, dekwa pou w pa konnen kiyès yo ye. Men gen yon lè li pral voye w Ayiti, li pral ouvri zye w pou w konnen kiyès pèp ayisyen ye. Lè sa a, m te santi m yon ti jan ensilte, m di tèt mwen, kisa pèp mwen an ye? Kisa pèp mwen gen? Paske m kite Ayiti a laj de 16 an, e lò lè m kite m te toujou nayif, nou konnen kilti nou, e papa m pa t yon moun ki te anseye nou fè di tò a pèsòn. Papa m se te yon good samariten li te ye, ap ede tout moun. Li toujou tyen aske nou respekte, menm moun ki travay lakay nou, nou ba yo tout respè. E menm lò, lè m kòmanse pran, antre nan laj, gen de eksperyans ke m fè, gen de aksyon, lè ou konnen Bondye konn ba nou de rèv, m toujou fè ekskiz, m di, ah, petèt se konsa moun nan wè sitiyasyon. Petèt m toujou chèche yon ekskiz pou m fè pou moun nan, pou m pa vle kwè ke se mechanste, se mechan moun nan mechan konsa. Se konsa m te toujou ye. Ebyen, lè m te rive Ayiti, à vrai dire, jan pwofesi a te fèt, te di, zye m te ouvri e m te wè des actions ki pa t fè m plezi. Des actions ki te kite m an chòk. M pa t vle kwè ke pèp ayisyen, pèp mwen an nan peyi m te konn aji konsa. E Bondye te ouvri zye m. Gen moun ke m te konn menm ouvri lakay mwen, pòt lakay mwen pou yo. M kòmanse wè des actions, m kòmanse wè des pratiques. M pa t konnen Ayisyen te konn manje moun, m pa t konnen Ayisyen te konn bwè san, m pa t konnen Ayisyen te konn jan transfòme nan lò an bèt. Letènèl kòmanse ap ouvri zye m, fè m wè kisa k ap pase nan peyi a. E lè m te al kot papa m, m di, papa, kisa k ap pase pèp nou an? M pa konprann. Papa m di, Ayiti ou te konnen an, se pa menm Ayiti. Ebyen, lè m te kite Ayiti, m te kite avèk espri m te vekse. Sentespri de Dye ki t ap vizite peyi a, ki te nan mwen, li te fwase. E m sonje lè m rive la premyè sware, premyè sware ke m pase, Letènèl di m pral sakaje peyi a. Li di m pral frape yo. M pral sakaje yo, epi nan vizyon an, li te montre m yon pye bwa k ap sekwe. Epi li montre m wè mango k ap tonbe, mango k ap tonbe, epi se labou k ap kouvri yo, se fèy k ap kouvri yo. Men mwen menm, m panse m te pran rèv la senbolik. 2 jou pli ta, lè m sot rive Ozetazini, m te fin kite Ayiti, Letènèl leve m nan lasware, nan landemen ke tranbleman de tè la sipoze rive, li ban m enstriksyon, li di m men tèl bagay, men tèl bagay, men tèl bagay, des choses que e li pa pèmèt mwen ke m pwononse nan videyo sa. Epi l di men sa k pral pase. E men konbyen fwa m pral sakaje peyi a. Petèt, li di, y ap pran kè. Ebyen, maten an, m gen kèlke jou ke kè m ap boulvèse pou pèp la. Lè m rete m ap pase, m wè gen de ti nan Walmart, m al nan ti shop, wè ti pèp jèn ayisyen yo ki fèk vini, y ap eseye viv, y ap eseye siviv, gen menm ke m te ede. Ou wè yo pa gen vi Ayiti, y ap ban m nouvèl Ayiti. Nan legliz ke m vizite, m ap tande sa k ap fèt. Granmoun ki pèdi ni mari yo, ni pitit yo, frè yo, sè yo, menm semèn nan. Sa toujou fè m mal. Men a vrè di, mesaj sa ke m resevwa maten an, se pa paske m t ap priye pou Ayiti. Se yon lòt bi ke m te genyen devan Letènèl. Letènèl leve mwen, epi l vin montre m, fè m antre nan yon vizyon. Li di m konsa, di pèp ayisyen. Li di pwoblèm Ayiti, ke yo pa blame l sou lòt peyi. Li di konsa, di pèp ayisyen, zo ke l genyen pou l kase avèk nou an, se pa paske lòt nasyon ki fè nou mechan konsa. Se akoz premyèman de aksyon nou anvè pwochen parèy nou. Aksyon nou anvè pwòp frè nou a sè nou. Dezyèmman, li di san inosan k ap vèse sou tè la ap kriye devan twòn ni. Li di twazyèmman, koripsyon moun k ap gouvène peyi a, ki pa gen okenn respè, yo pa sansib pou vye pèp la k ap pase mizè a. Sèl sa yo konsène se yo plen pòch yo, yo pa wont. Li di se zo sa m pral kase avèk pèp ayisyen kounye a la. Kounye a la m kòmanse pran sant. M sant yon bagay ki santi. Epi toudenkou l fè m wè yon pye ki santi, ki kowonpi. Yon pye ki gen yon enfeksyon ki pa kapab geri. Epi m di, Seyè, ki sant sa? Li di m sa se pye sa. Li di se Ayiti. Sèl solisyon se koupe pou m koupe pye a. Li di sèl solisyon pou Ayiti kounye a la se koupe pou l koupe pye sa. Tèlman pye a santi. Kounye a li fè m yon laye, lonje yon laye ban mwen. Li di m mete diri. Epi li di m laye. M ap fè laye konsa, m ap bay diri a. Epi m wè pay diri a k ap vole. Epi l di sa yo se brile. Tout pay sa yo brile, m pral brile yo. Li lonje yon paswa ban mwen. Epi l di m mete farin, tamize. Kounye a m kòmanse tamize farin nan. Dabitid, lè w ap tamize yon farin, sa k tonbe anba a, se li menm ou itilize. Mwen menm, otomatikman, m panse se sa Letènèl ap eseye di m. Li pral fè sa yo gra, sa k tonbe anba nan bòl la. Li di m non. Li di sa k nan bòl la, se sa li menm m pral detwi. Se ti tas, yon ti kiyè ki rete nan paswa la, li di se sa k a sove. Si nou vle wè tout mesaj la, ale sou YouTube channel mwen an. M anba The Trumpet Sound Prophecy. Kòmsa, nan TikTok la, se 10 minit sèlman ke m genyen. Pèp ayisyen, Letènèl di li lè li tan pou nou pran kè. Li di nou santi nan nen ni, nou kankou pye ki pouri. Epi l di sèl fason pou l rezoud sitiyasyon nou se koupe pou l koupe pye nou. E ti sa k ap rete yo. Petèt lò a gon chanjman, yon transfòmasyon. Paske l di aprè tranbleman de tè la, byen ke te gen inosan e koupab, Inosan k peye pou koupab, nou pa t pran kè. Nou kontinye nan menm aksyon, nan menm mechanste. E mwen menm m kapab di nou, mwen menm k ap pale avèk nou an, m travay avèk tout nasyon, m te abite Kalifòni, m ap travay nan bank, nan diferan bank, nan tout nasyon. Se lè m travay avèk Ayisyen an sèlman, se yo menm ki fè m plis tò. Ayisyen ke m sakrifye pou yo, m ede, e yo menm ki fè m plis tò. Alò, jodi a, m ta swete nou pran kè. M ta swete nan nou menm pastè yo, k ap pase Letènèl nan betiz. M ta swete nou pran kè. M ta swete nou fè jèn, nou fè jèn. Lè m rive, al swiv rès mesaj la sou YouTube. Salut nou tout.